No, Todolos. Yeah, yon pakèt Todolos. Sa, Tabènak la, m gon kouzen m ki rele Tabènak. M te panse pou misye y ap mande, m di, oh. Kòman Tabènak fè vin isi? What the fucking fuck? Oh, this is a big crazy. Men menm m son Ayisyen natif natal. M pa konn si m konprann sa sa vle di non, sa vle di ke nou gen Haitian American. I love them. I have no problem with no Haitian. Men, fòk ou ka pale kreyòl. Non, fò pale kreyòl. M konprann e m respekte ke ou fè efò, paske m gon ti frè m. Men lè misye nan pami yon bann blan, li bezwen di m bagay yo an kreyòl. Kreyòl li yon jan. Something wrong. Ou konprann? Misye ka vin kote m nan li di, "Ey, Chelou, èske ou wè Èske ou wè blan je koulè djab? L ap gade w anpil. Li genlè pè w. Li sanble li on ti jan rasis." M di misye, sa k rasis la? Racist. Li sanble on ti jan rasis. Pantalon l kole nan bouda l. But m ba yo love la paske yo fè efò pou yo pale kreyòl. Paske lè w se Ayisyen, m panse tout Ayisyen grandi nan menm diferan. Se 3 L senpleman. Se n ap di l avè m wi, se lekòl, legliz. Pou moun, pou blan k pa pale kreyòl yo, ann di pou yo. M ap di, m ap tradui an fransè. Kapo, si m voye kaka fè m konnen. Pou lè blan ke pal kreyòl, les Haïtiens a grandi avec 3 L simplement. Quand je dis zèl, se pa kachap, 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 zèl, zèl manman. Yes, I. Non, m ap pale fransè, je le suis. Je me souviens. Ouais. Se pa, m pale fransè konsa. Les Haïtiens a grandi avec 3 L. Les L R, lekòl, legliz, lakay. Est-ce que tu as compris, mon blanc? Non, fò nou make sure. Nou menm, nou menm Ayisyen, nou make sure everybody, all get everybody konfòtab. All right. An palan de grandi nan legliz, ou konprann? Ay. Ouh. Tout moun konn al legliz la, e pa vre? Ok, lapè Bondye avè nou. Lapè Bondye avè nou. Ok, kapo, e pa sèl Satan ki la non, gen moun de byen. Ou mèt di Tchino gen moun de byen. Grandi nan legliz avèk paran ayisyen, it's not for the weak. Non. Yo pa kyè si w granmoun, w ap peye bil, ou gen pitit, depi w ret nan kay la, ou pral legliz. Kou dimanch maten rete, leve byen bonè, ou tande, leve, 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 leve. Yè swa m pa t voye w al danse Rosalvo, m pa t voye w al danse 5 lan, m pa t voye w nan Plas Bèl al danse Medji. M pa t voye w al nan ou kite yon bèl motherfucker, bèl bab, vakabon santi bon. Non, nou gen radyo bò isit la. Yeah, nou gen radyo. Yo di w leve, leve, leve. E lè fini yo lage tout chay la sou do w. Men sa k plis fè m mal, Se lè w rive nan legliz la. Lè w rive nan legliz la, yo gon mòd ou rive an reta. E ou menm ki timoun nan, ou pa ka fè maledve. Yo gon mòd yo gade w nan je, yo di w, al salye moun yo. Montréal, on jou m rive legliz dimanch, nou rive an reta, m tèlman bo moun, m bo on gason san m pa konnen. No diddy, wi, no diddy, no homo. M rive anndan, m tande, bonswa, mwen, bonswa, mwen, bonswa, mwen, bonswa, mwen. Bon maten, mwen, bon maten, mwen, bonjou, mwen. M rive on kote, m di, mwen, sa se on gason. Pafen an te fò. Pafen an te fò. E lè fini gon on krèm yo rele Razak. Misye klere! Razak la fè misye sanble yon nèg ki pase lwil maskreti. Epi e pa la k pwoblèm nan non. I wish that's just the beginning. Ah. The beginning. Ah. The beginning. Sa w di a e sa. Kleren an. Tino te gen rezon wi, Tino. E kleren an. That's just the beginning. Ou konprann? Pwoblèm nan se pastè a. E men menm m gon pil chouk bwa nan tèt mwen ki sanble kouzen Kodak Black. Se lè sa misye bezwen pale sou mwen. Men m pap ba nou manti, m sonje on lè m mennen on zanmi ameriken m nan legliz ayisyen. Aprè legliz la fini, li di, Yo! Why they were cursing in church? The pastor. I'm like, curse? Man, what you talking about? Are you high? Misye di, non. All I heard was fuck this, fuck that, fuck this. M di, oh my God. Ou pa ka mennen black ameriken nenpòt kote, non. Pastè annik di, ou menm ki gen madichon, fòk ou vin legliz. Ou menm ki gen de madanm, fòk ou vin legliz. Misye li menm se sèl fòk la l tande. M pa janm tounen avè l ankò. Enhen, m pa janm tounen avè l ankò. Men pwoblèm mwen se lè m rive nan legliz la, pastè a gon mòd li kòmanse voye pwen sou mwen. Nou menm ki vin nan legliz la, se Bondye ki voye w la. Amèn. E nan legliz nou ye, n ap di m amèn wi, bann satan. Ou menm ki nan legliz la, se Bondye ki voye w la. Amèn. Ou te mèt gen pil dread nan tèt ou, se Bondye ki voye w la. Amèn. Ou te mèt sanble a vòlè Pòtoprens Barbecue, se Bondye ki voye w la. Amèn. M di, ou avè m l ap pale? Ou te mèt sanble ak vye kouzen Kodak Black. Amèn. M di, en en. Avè m l ap pale. M rive on kote, m di konsa, m gen lè fò m kite legliz sa wi. Hein? Men gon kote m rive m kanpe pou m ale, m pa ale non. Misye rive on kote tou, li wè m santi m jennen. Li di, amèn! Amèn! Gade vwazen bò kote w la, di nenpòt jan l ye a, li pa lèd. Amèn! Lè m leve pou kanpe pou m ale, misye di, ey gason, kanpe la, sa w ap fè? Apa w ale? M di m nan legliz pastè Bondye pa vle m bay manti. Misye di, non, w mèt chita gason. Pase kote w ye a, Senyè, madichon k nan tèt ou yo, dread yo wi. Madichon k nan tèt ou a, n ap fout kase chenn nan. M annik rete konsa, m tande koral la kòmanse chante. Kase chenn nan, kase chenn nan. Kase chenn nan, kase chenn nan. Chante! Oh, kase chenn nan, kase chenn. Chante! Debloke! Debloke mwen, debloke mwen. Nou mèt chante, paske gon snow deyò a k ap tann nou, nou tout la bloke. Hey! Montreal, guys, thank you guys for coming out tonight. Make some noise for yourself. Yes. Paske nou menm Ayisyen, we taking over the whole world. Yeah, we taking over the whole world. Nou te gen Wyclef, nou gen Kodak Black, moun fou. Non, m ka di sa, m sot Florida, m konn moun fou. M fou tou, men part time. M pa tèlman fou paske manman m a papa m pa nan kaka. Yo pa kyè si w granmoun ou timoun, yo p ap kite w derespekte fanmi an, non. Pa gen bagay sa la. Men an palan de sa, n ap bay yon gwo love pou yon towo ki rele, kòman, Joe Dwèt File. Make some noise for Joe Dwèt File. Yes. Sa k fè sa, sa k fè sa, misye fè blan ap di betiz san yo pa konnen. Paske Afriken yo fè l tou. Yo gon yon nonm kòman, Boukannen Boy, Burna Boy. Eskize m. A e menm Boukannen Boy, e menm moun nan. Si l pa boule l boukannen. Misye gon mizik, Angelo. Yeah, e misye. Ou konprann mwen? Yo gen Burna Boy, yo te gen Tego Calderon, Bato di Chelo. Yo fè afè pa yo, nou gen Joe Dwèt File. Bato di, imajine m rive yon kote, menm jwif yo ap chante 4 kanpe san yo pa jwif wi! Jan moun sa yo renmen bagay legliz, menm machin yo p ap kondi nan, yo gen machin nan yo p ap kondi l nan jou pa yo. Yo gon mòd yo tou, da da da, n ap chante avè m wi, nou konn mizik la. Baby je létal. Baby je létal, vini. Vini, vini, pa timid. Drive en Lamborghini. Chéri, nou sou sa. Pa mele m, pa mele m. M ap gade blan k ap di 4 kanpe, l pa menm konnen 4 kanpe a e 5 dola l ye non. Chak grenn kanpe se 5 dola, mache ak 20 dola nan mouda w. Aprè sa nan demen wè l al legliz, Bato di w pral tande, Alhamdulillah. M renmen Montréal man, m renmen Montréal twòp. M renmen Montréal. M gen anpil fanmi ki te wè m nan car show deja. E m gen fanmi 514, ou konprann, 514 Custom. E pwochèn fwa m ap retounen ankò, n ap fè yon bèl car show e n ap include yon bèl comedy show avè l ankò, ou konprann. N ap mennen ansyen yo avèk nouvo yo, n ap fè yon bouyon. Èske gen moun la ki renmen bouyon? Si w renmen bouyon, fè m tande nou di anmwe! Bann satan. Yes, yes. E lè fini, chèf Duo, mèsi anpil. Li fè bon manje, e pa manje konpitè. E pa manje k ap ba w vant fè mal, k ap ba w kansè. Oh, tout bagay ba w kansè kounya la. M gen lè ap vin move Montréal wi. Èske gen moun la ki gen moun ki ap viv Florida? If you have somebody that's living in Florida, make some noise. Priye pou yo. Yes! Moun yo nan cho, they in the hot an anglè. Non, they in the hot. Yo prèske nan menm diferan avèk Montréal. Paske Montréal, yo gen snow. Men Florida, yo gen ice. Non, ICE ap depòte moun san, ey, èvè jan, wè pa wè, see don't see an anglè. Depi w pa gon bon ID nan mouda w, you go back. M gon ti frè m ki fèk antre la, gade, misye menm deyò a l p ap soti pou ou. Ou mèt ap peye l, misye di, en en. Dayè, m tou deja pa pale anglè, yo pral di m, "Where are you going?" M ap di, "You going avan." M pa prale. Sa nou konnen k pase avanyè, misye fèk vin nan peyi a. Kounye a ze vann chè wi timoun. Donald Trump fuck up tout bagay. M pa ka site non l fò non paske ou konnen m ap tounen m pa vle yo depòte m. M ap bwase yon ti zen avè nou. Nou la? Èske nou la? Chut, chut, chut. On est là? On est là? Èske nou la? Donald Trump fuck up tout bagay. Tout bagay. On grenn ze kounya 6 dola wi. An Ayiti m ka achte ni manman poul ni papa poul la wi. Yeah. M ka achte ni manman poul la, ni papa poul la. M fè yo fè yon bagay ki rele òlgèdè. Pa gen timoun la non, e pa vre? M pa vle di betiz. Y ap fè yon bagay dous ki rele hanmannanm yanm yanm. Epi tou yo plen ma ze, ou konprann? Men nou vin gen pwoblèm ze kounya, ti frè m nan ki fèk sot Ayiti a, m voye misye al achte ze pou mwen, misye jwenn ze a, m di misye tou achte chicken, ou konprann? Nenpòt sa l jwenn nan depi se chicken, chicken wing, chicken fling, bò bouda, vant, depi se chicken. Men m bliye misye fèk antre nan peyi a. M pa di misye kòman pou l jwenn, pou l di chicken an anglè. Misye jwenn ze a. Mesye, m ap di erè m fè a pou n pa fè menm erè a tou wi. Ase Ayisyen lè y ap bay enstriksyon fò ba yo enstriksyon de la tête aux pieds. Si e pa sa y ap pèdi. Pase manman m gon bagay li konn di w al pran bagay la sou tèt bagay la bò kot bagay la bò What the hell is bò bagay la madanm? Damn it! Erè m fè, m pa di misye kòman l pou di chicken nan an anglè. Misye vin nan lakay la, li tounen back lakay san chicken. Men l vin avèk ze a. Lè m rive m di, yo, kòman fè ou vin avèk ze a, ou pa vin avèk poul la? Misye di, a, machann nan men, gèlè tout jan m mande poul la an anglè, yo gèlè pa konprann mwen. M di, what? Yo pa konprann ou, kòman w te fè mande l? Misye di, m pran ze a, m gade madanm nan, m di, I'm looking for the mother. Non, non, m bay vag, m bay vag, m bay vag. Sa e fòt pa m, so please. Lè nou gon moun ki fèk vin isi, dayè anglè Ayiti avèk anglè lè w vin nan peyi anglè a, ou wè w pa pale anglè. Dayè se lè m vin Monreyal m wè m pa pale fransè. Yeah, paske lè m t ap vini an yo kenbe m yo voye m imigrasyon. M pa menm gen Biden or TPS non. Gen anpil moun ki konprann TPS la vle di Temporary Protected Status. En en, TPS la vle di tanpri souple. Ok, take it easy. Ok, take it easy. Ou konprann mwen? So, lè pa m nan rive pou m ale, men m pa ka kite nou konsa. Do we have any married couples in here tonight? On sèl grenn nan gèt. Do we have any single ladies in the house tonight? Ok, todo los yo dèyè. Ok, as both of my parents are Haitian, yo pa divòse non. Yo separe. Yo dòmi nan menm kay, men yo pa dòmi nan menm chanm. M ap kite nou avèk dènye pawòl sa, fò n be careful wi, paske m santi ke se fòt mwen ki fè yo kòmanse nan diskisyon. Men e pa fòt mwen tou, paske m t ap defann tèt mwen. Imajine, m ap dòmi, m tande yon bri deyò a, m di, ey, yo vin pran nanm mwen. So, men menm kòm yon timoun, kisa m fè? M kouri al jwenn papa m. M di, hey, daddy, somebody outside. Gen moun deyò a, m tande bri. Manman m, manman, manman, any females in here that got kids, èske gen moun la ki gen pitit? Paske fanm ayisyen yo gon lòt lanmou pou pitit yo. No matter what. Ou te mèt vòlè, yo renmen w. Manman m di, oh, enben cheri, al gade kisa l genyen. Ok cheri, kòm ou pa vle al gade sa l genyen, men sa pou w fè. Jape, y ap konnen gen chen nan kay la. Nou menm gason ayisyen, nou menm nou gon bagay ki rele ego. Oh, papa m fache. Papa m santi, apa w ap rele m chen? Kiyès w ap di chen an? Bon, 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 ou menm. Poukisa? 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 Ou pral fout mete figi w nan vit la, ya konnen gen dyab nan kay la. Ladies and gentlemen, non pa m se Shelo Shelo. Thank you so much, you guys, for having me. Merci beaucoup. Anba move tan sa nou vini. Please, guys, get home safe. Make some noise for all the performers, all the comedians. Tout komedyen ki te pase yo, fè bri pou yo, mezanmi. Merci beaucoup. N ap wè à la prochaine. E silvouplè, fèt yon pakèt lòbèy, silvouplè.